bagay la ye menn. Bay m pa janm gen kontwòl misye menm non menn. M pa janm gen kontwòl misye apa. La m pa konn sa misye fè. Nèg la e kolòn mwen li ye deja m pa ka lage l. On frè toujou ret on frè menn. Yo, Rasta Bling, sa k gen la? Ah, ou konnen, poze menn, n ap swiv. Ah, byen pase, ki kote sa? Pa gen byen pase non menn. Ah, m pa gen kontwòl ou menn. Ah, m chita sou plas la la, e m ap tann ou menn. Wi m sot nan baz la la m pa ti mesye yo non menn map tann ou rive sou mwen kounya la menn ya pa gen pwoblèm freo map tann ou menn yeah sa ju menn pa gen pwoblèm baz yeah on frè toujou ret on frè m paka bay patnè a on kòl kanmenm non menn paske la ti mesye yo patnè m yo ye deja la fòm bay mesye. Apa m pa janm tande bou menn. Oh! Frè, ak gen la. Ah, ou konnen nèg poze, an pa gen kontwòl ou. Ah, men nèg la, men nèg poze granmoun. Kounya m prèske pa mache non, papa. Ah, m pa gen kontwòl ou menm non, menn. Ah, m p ap ba w manti, menn. Kounya m pa konprann lavi a, menn. Lavi a di fòkè nan men nèg ou, frè. Pa gen bras non, menn. Chè, m p ap ba w manti a, jan m wè la, m pa konprann bouk la non. Yo, nan tan lontan, menn, e pa konsa peyi a te ye non, menn. Men jis, menn, wè kounya la, men kisa pou nou fè, menn, e jis reflechi, menn, anpi pou nou wè sa pou nou fè, menn, paske nan bagay sa, li p ap rete nou byen, menn, paske, ou wè nou ke nou menm k ap sèvi nan fason sa, menn, paske jèn yo k ap vin dèyè a, menn, e kòmsi nan fason sa y ap bay baz. A monchè, m p ap ba w manti, jis, menn, E konsa pou nou fè menn. Ou wè jèn yo k ap vin dèyè a, e nou menm y ap swiv menn. Se kòmsi nou menm e sèl tanperaman sa a nou gen nan nou menm menn. Kòmsi jèn yo e nou menm e konsa yo pral swiv bagay sa a. Mwen bagay yo pa men frè m, si nou pa fè sa non, m p ap viv menn. Paske mwen m ba w manti la, mwen depi lòt fwa la papa, m mèt di w manyen sa k rele kòb la, m pa ka brè menn, m pa ka boulòk anyen non papa. Mwen m vle di w la menn, paske m pa bon menn. Bon. Baz, m pa janm fè sa non menn. Konn al deyò menn, misye ap vin ban m lamen menn. Ak gen piti. Ak gen pou nou la. Ah, mo byen fre menn, sa k pase? Pa gen bras pou nou? Sa w gen nan pòch ou la? Ah, ou menm kwa sèvi sou. Gad bwè sou ou. W ap bay sa sou la. Men sa, ok, fè m gade, fè m gade 50 mil. Fè m gade 50 mil. Jan, yo, gade bèl kòb ki nan kou mwen, gade, gade. Fè m gade sa menm. Etire sa pou mwen, etire sa pou mwen, etire sa pou mwen. Yo, pa fè m pa. Etire sa, etire, etire sa pou mwen, piti. Kanpe, kanpe. Rete, rete, rete mwen. Ban m bous sou la. Ban m bous la. Men baz. E bon, ba misye sandal la menn. Yo, pull up la papa. Yeah, kounya gad kijan w ye. Gad kijan w ye baz. Kounya w fre la. W ap vin fè sesi sela. Yo pa ka manje, gad senti orijinal li. Bon, baz la non, souflèt m t ap ba ou. Orijinal wi. Oh. Ah, nou pral brase sa. Nou pa ka manje. Sa k pase m la? Èske m mache san zam apa? Gad kot nèg yo kenbe m yo fouye m. Aprè sa e nèg yo k t ap wè l apa. Frè, sa k pase? Kòman w pase? Ou anfòm? Ou anfòm? Nan ki m ka ede w? Bon, gad kòman w chita. Yo! Misye tou gen pwoblèm mwen menm, misye ap ban m pwoblèm menn. Oh, sa w vle? Sa w vle? Bon, m vle ede w, m wè w chita tris, m wè m vle ede w menn. Yo, pandan se ta w pale a, tou retire sa mwen frè. Bon, kòman retire l la? Retire sa mwen. Pouki? Sa w genyen? Sa w genyen? Esplike m sa w genyen. Oh, oh. Men moun pa mal pou sa. Bon, m mande w. Pa gen anyen sou ou? Non, m pa. Oh. Pa gen ankò? Men sa w ap fè m konsa? Ou pa ou dezabiye m men. Tou fè nou fwa, ou pa fè nou fwa? Tou fè nou fwa. Oh, oh, pou m kouri? Rastaman, nèg Rastaman, monchè, nèg yo brase m, nèg yo konnen m ta pral pase tchwè. Si m ka pase tchwè nan lari a, monchè. Kounye a m pral mache ak pil zam mwen la. Mesye, bon kounya si misye te gen zam, e pa tiye l t ap tiye m, li bon pou mwen, m a kite renmen m foure bouch mwen, men manti, se Bondye m ap sèvi. Lè m wè yon moun tris, fò m konn sa l genyen, men gad, si nèg la te gen zam la, kounya tiye l t ap tiye m, men Bondye pa t ap kite l tiye m, paske sa m t ap fè a e t on byen. W ap ede, e poutèt sa lòm nan vre, pa gen anyen pou fè pou yo, pou yo bon. W ap ede lòm nan wi, gade, gad sa l fè w, men e lavi, tout nan men Bondye. Ou menm k ap gade videyo sa, se yon egzanp pou tout jèn. Paske gen de pafwa ou konn wè moun nan chita, se pa janm yon bagay li genyen vre. Ou konn wè l ap panse, l ap kalkile, l pa janm gen anyen. Ou sipoze tann li adrese w, ou menm w ap rive sou li, gad sa k rive lòt la. Li jwenn patnè a ap panse, li rive sou li, petèt li te kapab ede l, men gad sa l fè l, li dezabiye l, li pran tout sa ki sou li. Ebyen, ou menm, se yon gran egzanp pou ou menm. Tann moun nan adrese w, si posib, ou menm w ap kapab ede l. A bon antandè, salut. Sou bilye nonm, rele m Jean-Luc.